ayisyen, paske sa se yon dat ki grave nan memwa fransè kòm yon gwoup nèg ke yo te pran ann Afrik avèk chenn nan pye yo, lè yo antase yo nan bato sa k te rele Le Négrier, e ke pou, alòske nou ap pale de la traite des Noirs, e pou wè kòman ke nan moun ki wè film nan, e se konsa ke l te ye. Yo awoze esklav yo ou nou menm, gran ansèt nou yo, yo awoze yo kankou lè w mete flè, w ap awoze flè. Èske li pou kalme chalè solèy, pou kalme chalè sou yo, se konsa ke yo te konn awoze yo pandan ke yo antase, èske li nan batiman an. Alòske gwoup esklav sa yo pa t pase a lekòl militè. Yo pa t pase, kòm si m ta ka di konsa, nan sa ke yo rele w, kote ke yo konn, nan akademi militè. Men sepandan, yo te dispoze pou yo met tèt yo ansanm pou ke yo kapab ranvèse sistèm nan. E se rezon sa ki pèmèt ke premye janvye ta dwe grave nan memwa tout Ayisyen. Maten an nou te di Bondye mèsi pou predikatè ki t ap preche, misye tou fè yon kou diswa Dayiti. E ke anpil jèn nou yo, swa ki fèt isit oubyen ki fèt ann Ayiti, nan epòk ke, nan nouvo tan, yo pa konnen istwa Dayiti, e sa pèmèt ke yo ap mache avèk yon tristès. Avèk diyite, nou batay, nou, nèspa, elimine lèzespanyòl, nou elimine lèzanglè paske nou konnen Tousen. Èske w konnen Tousen Louvèti? De kote w tande Tousen sou le drapo espanyòl, Tousen sou le drapo anglè, Tousen sou drapo fransè, ebyen alafendèfen, nou mete tout deyò, nou pwoklame endepandans premye janvye 1804. Sa siyifi ke kounye a, pandan nou pral fete, nou wè kounye a nou gen endepandans nou nan lesklavaj, pa kite pèsonn moun jwe nan lespri nou pou fè nou konnen se san kochon ki ba nou libète. Èske w konprann byen? Si san kochon te bay libète, tout peyi k ap bwè san kochon yo ta gen libète. Èske w konprann byen? Men mentenan nou pran libète nou, keseswa sur le plan social, paske tout homme est un homme, e nou pran libète nou nan Kris tou, nou pa nan vodou, nou pa nan dyab, men nou anba Kris. E aswè a, se yon fyète pou nou, pou ke nou raple a jèn ayisyen nou yo, nèspa, ke jodi a se jou dendepandans peyi Dayiti. Èske w konprann byen? E se pa sèlman peyi Dayiti nou rann endepandan, nou ede Lèzetazini, nou ede Venezuela, èske w konprann byen, pran endepandans li. E nou ede Le Pérou pran endepandans li, nou ede Kolonbi pran endepandans li, se di ke Venezuela. Venezuela pran endepandans li, se di ke nou se kòk gadyen, se di ke nou batay kote nou rive. Amèn! E se youn nan rezon ki pèmèt ke nou ka vle Ayisyen yo, yo fyè dèt Ayisyen. Lè w parèt yon kote, pale kreyòl. Pale kreyòl. E fè konnen ke kreyòl ke w ap pale a, ou ka pale anglè tou. E ou ka pale espanyòl tou. Amèn. Ou ka pale espanyòl. Nou di Bondye mèsi. Bon. tè natal nou. Tè ki te pran swen nou avan ke nou te konnen Lèzetazini. Se peyi Dayiti ki te ba nou premye swen. Kòm yon manman ki alète premye ne l, li pran swen li, li nouri li, li pwòpte li, epi li prezante l nan sosyete a. Si nou ap viv isit Ozetazini, oubyen Kanada, ou Lafrans, ou kèlkepa dan lemond, nou dwe toujou sonje pou peyi Dayiti, paske se sèl peyi Dayiti ki genyen yon libète ke ou pa jwenn oken kote atravè lemond. Se yon peyi tout moun ki al ladann, ou lib, ou viv alèz. Piske nou twouve nou isit Ozetazini, se pa rapò a travay ke nou pa genyen avèk kèlke pwoblèm densekirite. Men bagay la pap rete konsa. E nou pa dwe abandone, nou pa dwe pale mal. Tout moun ki pale peyi Dayiti mal, se moun ki ta kapab pale manman l a papa l mal, paske manman l a papa l pa t genyen pou l te ba li. Men ou dwe rekonesan paske manman w a papa w, si manman w pa t touye w nan pasaj, sèdi ke ou dwe di manman w mèsi. Ebyen peyi Dayiti se manman nou. Peyi Dayiti ba nou lavi. Kounye a si nou isit, se pou nou toujou sonje l. Sonje lòt Ayisyen yo k ap travèse de moman nwa nan lavi yo, pa gen mwayen pou yo fonksyone. Nou menm ki vin isit, an nou priye afin ke le Senyè kapab delivre yo. N ap mande timoun kou granmoun, si ou rekonesan, ou pa kapab pale de syèl epi pou bliye Ayiti. Paske Ayiti ou konnen nou poko konn syèl. Men mentenan avan ke w pale de syèl, avan ou pale de Jerizalèm, ou dwe pale d'Ayiti, tè natal nou. Pè damou, Pè de gras, Pè de bonte, Pè de mizèrikòd e de konpasyon. Nan moman sa a, nou di w mèsi, Seyè, nou Ayisyen, yon pèp ki fyè, o, dèske, Seyè Dye, nou se nwa, men nou se yon nwa ki gen karaktè. Nou se nwa ki gen konpreyansyon. Nou se nwa ki gen diyite. Nou se nwa ki, atravè lemond, nou fè dè firè. Men jiskaprezan, peyi nou, tè natal nou, ap travèse dè moman de difikilte. Papa, nou konnen, Seyè, ou gen yon mo pou di pou Ayiti. Ou gen yon delivrans pou Ayiti. Se rezon sa ke nou menm nou pa kapab bliye ki jwisans ke nou te jwi an Ayiti. E jiskaprezan, Seyè Dye, nou gen dè souvni inoubliyab. Nou pap janm bliye sa ke Ayiti fè pou nou. Paske se tè nou ye, se la ke nou te pran nesans, se li ki ba nou premye lèt, se li ki te ba nou premye rad pou nou mete, se la ke nou te lekòl, se la ke nou te aprann. Si nou ap viv kounye a, nou itil dan lè peyi etranje, se paske peyi natal nou te prepare nou. Papa, nan moman sa a, nou leve pèp ayisyen devan w. Nou konnen ke yo ap soufri. Nou konnen ke yo gen difikilte. Nou konnen timoun yo pa ka al lekòl. Nou konnen yo pa gen kote pou yo dòmi. Nou konnen yo pa gen manje pou yo manje. Nou konnen ke yo pa gen sekirite. Gen anpil pwoblèm. Men nou mande w, Pè damou, Pè de gras, voye lapli de la première et de l'arrière saison sou peyi Dayiti. Pèmèt ke Seyè kapab gen yon solèy lespwa ki kapab, Seyè Dye, leve sou Ayiti, afin ke pèp ayisyen kapab santi fyète yo, pou ke yo pa pale mal de peyi Dayiti. Nou leve gouvènman ki etabli a, Seyè Dye, ke w plase kòm prezidan, kòm moun k ap jere peyi a devan w. Nou konnen Seyè Dye, si l ap dirije pa li menm, li va fè erè. Men si l konnen ke se ou menm ki kapab ede l, li va konfye l nan ou menm, e peyi a kapab konnen yon renouvo. Papa, nan moman sa a, nou leve tout moun k ap kolabore, tout moun ki gen responsabilite, lè minis, lè direktè, lè responsab de sekirite, o, lè pèsòn k ap travay nan depatman de sante, nan depatman edikasyon, nan moun k ap travay pou bay moun manje. O, Seyè Dye, nan kèlke pati ke yo ye, jèn gason yo, Jèn fi yo, Seyè Dye, ba yo espwa, paske anpil de yo, y ap kite peyi a pou y al chache lavi lòt kote. Se pa parese ke yo parese, men yo pa jwenn dekwa pou yo viv. Seyè Dye Papa, nan moman sa a, nou leve peyi a devan w. Nou mande w, o Dye damou, pèmèt ke Seyè, ane 2018 la kapab pote yon gran chanjman pou pèp ayisyen, afin ke nou kapab tande lòt pawòl, olye ke pou nou ap tande, ok, se peyi ki pi pòv dan lwès emisfè. Seyè Dye avèk nou. An nou leve peyi Etazini, o Seyè Dye ki ba nou ospitalite, e tout Ayisyen k ap viv atravè lemond, Seyè Dye, an Ewòp, an Azi, Seyè Dye, an Afrik, nou leve yo devan w. O Papa, nou konnen, Seyè Dye, yo kite peyi yo, paske, Seyè Dye, nesesite fè sa. Men nou mande w pèmèt ke yo kapab yon jou gen opòtinite, menm jan avèk pèp Izrayèl, pou yo retounen lakay yo, pou yo rekonstwi peyi yo. Pè, avèk nou, gade nou. Nou di w mèsi pou moman ke nou te pase. Men, Seyè Dye, Papa, nou mande w pèmèt ke ane sa a, chaken de nou, Seyè Dye, ki anba pwoteksyon w, nou leve nou devan w, ede nou afen ke nou kapab gade lafwa. Nou leve tout legliz, tout legliz evanjelik, tout legliz k ap preche levanjil. Nou leve lè lidè yo devan w, lèzanj de legliz yo, nou leve yo devan w. Nou mande w tout kretyen yo atravè lemond, nou mande w ba yo fòs, paske de jou an jou, nou konnen ke Seyè Dye, kòm ou te di, nou va rankontre avèk dè tribilasyon dan lemond. Papa, nou mande tout pastè yo, nou mande w rekonfòte yo. Se pa yon travay ki fasil, men nou mande w ba yo kouraj. Pè, avèk nou, gade nou, o Dye. Nou priye o non pa paske nou bon, men nou priye o non de Jezi, Kris sèl ki viv e ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. La paix de Dieu avec nous. Nou konnen ke nou toujou gen istwa.